Antèman Jovenel pap koute 10 000 dola ayisyen. Mwen menm m ka ba yon nèg 100 000 dola ameriken pou yo tiye Jovenel Ayiti. Epi yo vle vin chache m, vin chache m London. I'm living in London right now, I'm in London right now. Come get me in London. M pa konn sak fè yo pa ka asasinen Jovenel Ayiti menn. Jovenel bezwen yon moun ki pou asasinen l Ayiti. Kenenpòt moun ki ka asasinen Jovenel Ayiti, mwen menm map fè moun sa kado 100 000 dola ameriken. Ou mèt tap travay a Jovenel, depi w wè w ka tire l, mwen menm map fè w kado 100 000 dola ameriken pou tire Jovenel. Epi m London, menm London aktyèlman la, vin chache m London. Vin chache m London. Gyèt manman Jovenel man. Eske misye konnen tout sa lap di la yo? Eske misye li gen bon sans li sou li? Eske misye konnen sa lap di la yo ki enpak yo ka fè sou li an retou? Eske misye te pou edikasyon familyal? Nou pap mande eske misye tal lekòl, la nou deja wè moun kap pale la Se pou moun ki te chita sou ban lekòl menm yon jou. Li moutre w sa. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? Èske misye te leve a yon manman, yon papa pou ki te rakonte l ke lang ou se youn nan pi gwo èlmi ou genyen? Menm lè w bwè dlo avè l, ou manje avè l, ou pale avè l, se youn nan pi gwo èlmi ou genyen, malgre l anndan bouch ou. Paske san w pa rann kont, gon bagay ou pral di ki pral kondane w pou jiskaske w mouri rantre anba tè. E menm tout fanmi w ka detwi. Yon sèl grenn bagay ou di a lang ou. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? Fason l ap pale la a. E sa fè nou mande tou, èske misye gen bon sans li sou li? Kòman w fè chita devan yon kamera le mond antye ap gade w, ou live! Ou live! Le mond antye ap gade w, w ap pale, ou gen 100 000 dola US pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Lè w pale konsa, a kiyès ou panse w pale? Ou panse w pale a Jovenel Moïse sèlman? Ou pale a Jovenel Moïse, ou pale avèk antouraj li yo, e ou pale a tout prezidan nan mond lan. Pa bliye fason w ap pale lè w ap pale, w ap pale an fason teworis. Kote w chita la ou panse w fin rive, ou panse w an sekirite, e sa fè w ap di, si yo kapab vin pran w, si yo kapab tchòk telefòn nan. Al pran w lòt bò kote w ye a trè izi, trè fasil. Jovenel Moïse annik ale la dcpj, l moute yon dosye sou do w, men tèl zak ou te fè an Ayiti, epi al pran w kote w ye London nan. Prezidan peyi a ap livre w bay. Lè w rive anba pou yo pann ou, Anvan yo tiye w pran fòs niche bouda Jovenel Moïse avan w mouri pou ka respekte prezidan. Se vre prezidan ap dije fatra, l ap dije labou, l ap dije dlo santi, l ap dije chou pouri nan kwabosal, l ap dije gang, l ap dije nèg a zam. Se sa yo l ap dirije. Men pa gen okenn fason pou moute la pou vin chita devan kamera lemonn antye ap gade w e ou menm di l an anglè ou di l an kreyòl pou fè konnen ke ou gen 100 000 dola US pou yo asasine Jovenel Moïse ak tout madanm li ak tout pitit li. Fason w pale la ou atake tout prezidan nan mond lan paske jan w ap pale la ou ap pale nan stil teworis. Ou pran pòz wap pale kankou ou renmen Ayiti, kankou ou renmen jan moun ap viv la la, ou pa ka wè jan moun ap viv la la. Bon, fò m fè w konnen ke ou pa mye plase pou pale. Gen moun ki mye plase pase yo pou yo pale fason wap pale la. E moun ki mye plase yo, yo pap janm moute sou lezond, sou rezo sosyo pou yo fè konnen ke men konbyen kòb yo gen pou yo asasine prezidan tout fanmi l. Paske yo konnen ki enpak sa ka fè sou yo. E prezidan tou, malgre li ta gen yon moun kap enpeche l viv sou pouvwa l la, li ta tiye l, li ta anvi tiye l, li pap janm parèt a viv vwa konsa pou l di men konbyen kòb pou yo elimine entèl pou li. Paske l konnen li menm antanke prezidan ki enpak sa ap fè sou li. Alevwa pou ou menm. Èske sa k nan tèt ou a se kaka kalbas ki ladan l oubyen ou pa gen kràn? Ann mete ke ou pa t viv a manman w a papa w, ou pa viv kot moun. W ap viv London kounye a la. Ann di konsa w ap viv nan forè, nan dezè, kote k pa gen moun ditou. M gen enpresyon ke menm lè w ap viv bò kot.